E m te kòmanse ak. Moun nan fin chwazi afè l epi mwen di m si m pa dakò. Li te ka pa dakò. Ouais. Madame Ismalinta, moi, tout d'abord, j'ai une question. M te di w madmwazèl, ou chwazi rele m madam. Wi, c'est dans ma tête. Ok. Li pi fasil. Sa n pral pale a li plizoumwen genyen tematik sa ladan l. On seri de pawòl m konn wè sou stati. Sa w panse de pawòl sa? Mennaj ou ta dwe pi gwo psikològ ou ta dwe genyen. Nan moman sa sitou. Kote moun ap kouri, moun nan depresyon, moun grangou. Lojikman, pale de psikoloji epi pale koze mennaj, li pa twò fin, li pa, kòmsi ou pa ka pale de psikoloji w ap pale de mennaj. Paske depi ke ou ta, lè ou nan kesyon entimite, ou gen zanmi, ou pa ka vrèman jwe wòl psikològ pou li vrèman. Sepandan, mennaj ou ta sipoze youn nan moun ki pote pi gwo soutyen psikolojik pou ou. Li ede w jere strès ou, li pale avèk ou. E gen moun tou ki plis kwè nan koze touche, ki disponib pou ou, li mennen w sòti, si toutfwa ke w ka sòti depandaman nan ki zòn ke w ye. Mennaj ou ta sipoze fè yon fason pou li pi prezan pou ou. Men souvan fwa menm mennaj ou an li menm li konn ap sibi strès, li ka gen pwoblèm pa l, li pa ka prezan. Donk se nou tout se efò ke n ap fè.